Waw. Nou pral fè moun yo yon bagay la. N ap tann tout moun yo ki la. Lè w fin pataje l, di nou pataje l. M ap montre w yon bagay. Lè w fin lage l lon gwoup. E tann m ap tann ou la. Nou salye 9500 moun. Bòn fèt Tiwa. Mande moun yo ki la. Tout moun ki la, n ap mande w, lè w fin fè l, n ap montre w bagay w ap sezi. Tout moun ki la. E jis pataje l. Lè w fin pataje l, di non konbyen gwoup ou lage l. Fè ti vire m yon bagay. Sa yo pa fè w mal ankò? Yo toujou ap bay la, men yo pa fè m anyen. Men a kisa, a kisa yo te kale w la? Kab elektrik. On kab elektrik? Wi. Ou te pran kou nan bouch, non? Non, m pa pran kou nan bouch. M te pran bò figi. Lè kepi a tonbe a, m te pran l la. Lè kepi a tonbe, ou te pran kou la? Wi, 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 m te pran kou la. Talè wi. Men apre sa, yo pat, m konnen gen lòt bagay ki pa, ou pran la tou? Wi, m pran la, e sa k fè, e sa yo k ap pete. Tankou tout sa, e pa mak pa w yo ye? Mak, non, fil yo bat mwen an, wi. Kò a te mov mov. Sa w di? Fil yo bat mwen an, a sa yo bat mwen an. Sa vle di, lòt mak mwen nan ponyèt ou yo? Wi, wi, wi. Paske kò m te wouj, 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 wouj. Sa se baton an m pran tout la yo. Nèt, tout bò kou m. Sa vle di ou pa gen pyès mak sou ou la ki te mak pa w? Non, m pa gen pyès mak ki gen mak pa m. Yo menm ki mete m. Gade byen pou wè. Wi, ban m wè. Tout mwen, tout bò kou. Tout sa yo? Wi. Nou salye tout 10 000 moun ki nan live la. Aktyèlman la, nou salye tout moun ki nan live la. Ankò jèn sa w ap gade a mezanmi, lè w pataje l, lage l nan gwoup wa di nou, chak grenn moun ki la. Jèn gason sa w ap gade a, se jèn gason ki te antre nan makèt la, ki t al pran yon lèt. E jan nou l t al pran yon lèt, mwen menm, m pale avèk li, m te pran san jodi a pase jounen avèk yo, li menm avèk manman l. Ou konprann? Mwen konnen tout istwa. Ou konprann? Mwen konnen tout istwa, men ou menm ou pral aprann e kisa ki pase. Ou konprann? Mwen, m di m gon bagay m ta vle montre moun la. Si moun yo pataje l, m ap montre l, men si yo pa pataje l, m p ap di anyen. Si tout moun lage l nan gwoup, chak grenn moun ki la lage l nan gwoup, m ap montre yon bagay w ap sezi. Salye 10 300 moun k ap gade la. Sa vrèman tris. Wi. Sa yo pa fè w mal ankò? Wi, yo toujou fè m mal. Sa yo toujou fè w mal? M poko pran tretman. Ou poko pran tretman? Non. Menm lopital m poko ale paske e manman m pa gen ase de mwayen pou l ta voye m lopital. E madi an m lage. E tout tan m t ap mande pou ou yo se. Paske an menm tan menm ke. Ou te pran prizon tou? Wi. Ok. M gad avi m fè 11 jou nan gad avi. Ok. N ap pale, n ap pral regle sa. N ap annik tann moun yo pataje live la epi nou montre yon bagay nou fè yo sezi. Ou konprann? So, e, sa vle di tout kò te wouj wouj. E tout mak sa yo k sou ou a? E yo menm ki mete yo. Paske m t ap sèvi avèk krèm, tout kò m te wouj. Ok. Kò m te mov mov. M pa t ka dòmi sou bò sa, bò sa te anfle. E ankò nou salye tout moun ki la k ap gade nou. Lè yo kenbe m nan, gen videyo yo pa lage, lè yo kenbe m nan yo te kòmanse. Sa w di? Gen videyo yo pa lage, lè yo kenbe m nan, mèt makèt la di bay nimewo moun ki konn tiye moun nan, yo rele yo pa jwenn li. Lè a Kwadèboukè te gen tire, pandan. Ki jan moun ki konn tiye moun nan? Moun ki konn tiye moun. Sa vle di lè yo kenbe moun yo, lè yo kenbe moun yo nan makèt? Lè yo kenbe moun yo konn tiye yo. Sa vle di. Men e Bondye ki sove m tou paske menm kote m ta atè a. Men mèt makèt la ki di kisa? Ki di, ki rale telefòn li, li di l ap rele moun ki konn tiye moun nan, li pa jwenn li. An menm tan te gon. Tankou lè moun yo vòlè nan makèt la vle di yo gon moun yo rele pou touye yo vòlè yo? Wi, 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 paske devan m aprè l te bwake zam nan tèt mwen, li di m pou ki gwoup m ap travay. M di non, e pou yon ti sè m ki gen, ki fè sik nan pye, avèk li fè 2 pitit, tifi a mouri. Epi lè m parèt kay sè m nan, sè m nan di w pa wè gon pakèt bagay ki pete nan figi l. Epi parèt m parèt la epi l di m konsa, woy m pa ka fè anyen non, epi m di l tann mwen m ap vini. Ok, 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 ban m poze w kesyon pou n ka konnen oubyen. Sa vle di, ok, ou te rantre al pran lèt la. E ki lèt, ki fòm de lèt li ye? On lèt an fanmi. An fanmi. Ok, pou kiyès ou t al pran lèt la? Esplike nou byen. Pou sè m nan m ta al pran l. Ok, ki sè w? On, yon gran, yon ti sè m mwen genyen. Ok. Li rele Nathalie Jean. Nou menm papa, nou pa menm manman. Ok. Men kote papa nou? Papa nou mouri depi 2002. Ok. Men sè w la li menm ou di konsa ke li te, paske mwen m konn ou te di m bay yo deja, vle di sè w la li menm li te fè de kisa? Li fè sik nan pye, li pa ka travay anplis. Moun li fè pitit lan, l ap gade l, l ap gade l danje. Sa vle di se mwen lè m genyen, m pase ba li. Men li pa gen anyen nan men l. Le problème qui se pose, sa vle di doktè te preskri lèt lan pou timoun nan. Konbyen timoun li te fè? 2 li fè, tifi a mouri e ti gason an. Sa vle di on sè w ki te fè marasa? Wi, wi, wi. Sa vle di lèt ou t al pran an, se lèt ou t al pran pou te pote pou pitit sè w la? Wi, sa vle di timoun nan ap seche, doktè an preskri l li. Epi gen youn ki te gentan mouri? Gen youn ki te gentan mouri, tifi a k mouri. Kounye a, pandan tifi a mouri, bagay sa yo gentan pase, yo gentan antere l, men aprè sa, kèlke jou aprè sa, m vin pase. Epi m jwenn li ap kriye, m di sa w gen la? Li di konsa, woy, youn gentan mouri, se menm jan lòt la ap pase. Paske sa k fè lòt lan, premye tifi an, e tifi an mouri, se nesesite k pa t genyen, pa t gen kòb pou yo ta achte bagay. Ki fè e swen timoun yo pa t genyen, ki fè youn mouri. Men youn la, li malad la. Ok, sè w la li menm, egal pou byen di w, sa vle di e foto w te moutre m nan, se foto sè w la? Wi, e foto sè m nan. Sa vle di se sè w la, e pou ki rezon sè w la pa vin la avè w, ou di? Bon, sè m nan li menm, sa vle di mwen menm ki vini a epòk mwen jwenn moun pandan m lage an. Paske lage m lage an, m pase anpil mizè paske paran m Manman m pa gen mwayen youn se papye kay li li bay kenbe pou li 2 ti chanm kay li gen li bay kenbe pou li Ki kote chanm kay sa yo ye? Chanm kay la e site solèy yo ye men a lèd de tire an li pa ret site solèy. Ok men sa vle di ok egal se sa se la m bezwen chita sa vle di ou èske ou konn abitye tankou nan vòlè deja non? Non m pa konn abitye nan vòlè deja e pou premye fwa e nesesite k fè m pran l. Ki fè m t al pran lèt la nan makèt la. Sa vle di, men èske sè w la li menm, paske ou moutre m, ou di m la tankou, ou te moutre m yon bagay, ou moutre m sè w la, m ap moutre moun yo, e sè w la podyab ki, men sè w la li menm menm li pa t di w al pran l non, se ou menm kè w fè w mal. Non, li pa t di m al pran l. Se mwen menm mwen di l m ap vini. Men vini li di m ap vini el pa konn ki kote m ale. Men e aprè l ap konnen aprè 3 4 jou y ap chache m yo pa jwenn mwen. Lè mèt makèt la jwenn mwen. E pa sèl frèt sèl videyo an. Tout lè m ap pran kout pye anndan makèt la yo sòti avè m deyò. 2 lepè bat mwen. Malgre sa m rive yon kote m pa ka pran kou ankò. M prèt pou m endispoze. M vin met bouch mwen sou pye mesye a. Mesye an di konsa. Pran l al boule l al tiye l. Gon eleman ki di ki laj ou? M di m gen 24 an. Li di ban m nimewo moun lakay ou. M ba l nimewo moun lakay mwen, an menm tan epi l rele moun lakay mwen. Lè sè m nan gentan vini, yon lòt sè m mwen genyen bò manman an. Lè lòt sè m nan m rele l li gentan vini epi avèk yon lòt kouzin mwen, lè yo gentan vini yo pale avèk misye. Misye di konsa l p ap ka fè anyen pou mwen e vòlè l kenbe nan makèt li. L ap oblije remèt lapolis mwen. Sa vle di, sa vle di, sa fè m mal. Tankou, e, m wè foto w montre m nan, sa vle di, sè w la li menm podyab li malad nan pye l, gon gwo malad nan pye l fè sik. Wi, li fè sik nan pye, aprè li gon pakèt bagay k ap pete nan vizaj li. Bagay yo pete a, e lè l pran nouvèl ke. Sezisman, sezisman ki fè tout bagay yo pete nan vizaj li. Lè w ap gad Men poukisa, men poukisa tankou, poukisa tankou se pran w t al pran. Tankou, kè w ki fè w mal pou pitit la konsa? Bon, kè m ki fè m mal pou pitit la, anplis ankò li te gentan oparavan e mwen k t ap ede l okipe timoun yo nan nouri, rann li sèvis. Wi, e menm papa nou ye, men nou salye 12 000 moun ki nan live la, swiv. Waw. Sa tris wi menn. E tout bagay yo ki pete, ban m montre moun yo, sa se bagay ki pete nan figi sè w la. E NBS men sèl la. E men sè a, sa se sèl la ki malad nan pye a. Nou ka wè se, nou ka wè sa se pye sè a. Se pye sè a ki malad nan pye. Sa vle di li menm l al pran lèt la se pou sèl la ki gen 2 marasa youn mouri. Anpi yo preskri sè a lèt famin. Anpi li menm li pa ka, li wè sè a ap pase mizè. Anpi sa l fè li menm li l al pran l. Ok. Ki sa se sè a? Wi. Ok sa se sè a avèk pitit. Sa vle di ti pitit sa n ap gade la. Se ti gason an? Ti gason an. Ti fi a mouri. Ti fi a mouri? Wi. Sa e ti gason an? Wi. Sa vle di se pou ti gason sa w t al pran lèt famin nan? Wi, wi. Ou di e li pa vini li menm paske l malad nan pye? Li malad nan pye. Li pa ka mache, ok. Ok, men ni. Ok, sa se pye a l malad? Wi. Sik pete nan pye a. Sik pete nan pye a. Ok, waw. Waw. Sa vle di, e, gen moun tankou petèt ka di konsa ke, a se vòlè li ye, li pap chanje. Kisa w t ap di moun sa yo? Non. E pa, se pa nesans mwen, m pa t konn fè l deja. Se yon sitiyasyon k fè aksyon nan nesesite m te wè sè m nan. Si se nan lari, m te parèt, mwen te pran l, m te ka mouri, paske yo t ap rele bagay vòlè, yo t ap tiye m, pa wòch, pa bagay. Men rantre m rantre nan makèt la m al pran l la, m pa rann kont si kamera a bay mwen. Anplis, rantre m rantre a, m rantre san ezite, epi m te tante on chans, on chans m te tante ki fè m te rantre m t al pran l. Men, pou tèt pa m m pa t nan nesesite, m te nan nesesite pou m te jwenn kòb lan pou m ta achte l. Lè mesye a bat mwen, li di grenn dèt li a vann 650 dola. Gon moun ki di, bon pou 650 dola w ap bat on moun. Gon moun ki reponn pou l peye lèt la, li di non. Sa se devwa pa m m ap fè, pa gen moun ki ka di anyen. Pèp kanpe, yo di lage moun nan nou gentan maltrete l bagay sa yo. Tout lè m kouche atè a. Men tankou jan m wè w la tankou, esplike tankou kijan yo te bat, èske gen lòt bat ki te bay, èske te gen bagay zam ki te rale pandan w t ap di sa? Kijan sa te ye? Kouman, ki kantite yo bat ou? Yo bat mwen anpil paske lè yo pran m nan e kout pwen, aprè sa yo kòmanse bat mwen avèk bwa depakat. Ok. Bwa depakat yo kòmanse ap bat mwen, lè yo kòmanse ap bat mwen avèk bwa depakat la, m vin pa kapab. Aprè yo sòti deyò avè m, yo mare m avèk yon fil kouran ki gen fè ladan l men m bouje m pa ka bouje ponyèt mwen. M vin prèt pou m dekonpoze, m vin pa ka pran kou ankò. M vin pa ka pran kou, tout lè m ap leve pye m, m ap pare l, jis anlè m la yo, tout tete m, tout dèyè kou m nèt, m vin pa ka pran kou ankò. Epi lè m vin pa ka pran kou ankò, m prèt pou m dekonpoze. Epi lè sè m nan gentan parèt ak kouzin mwen an, mèt makèt la di konsa, li p ap ka fè anyen pou mwen, tout kouri lapolis pou l remèt mwen. Lè m rive nan komisarya a, polis yo di, woy, prefe yo te lage w, te gen yon enspektè k parèt nan demen si Dye vle, lè y ap gad kò m. Lè m rive, prizonye yo pran glas, yo pase sou mwen. Si m di w yon prizonye touche m, konnen m fè manti. Pa gon chèf ki bat mwen, pa gon prizonye ki ban m kou. Tout kè yo fè yo mal paske yo pran glas, y ap tanpannen, e sou glasi m kouche. A nos jours. Men, lè w rive a, ou rive an san nèt. Wi, m rive an san, mayo sou mwen an e retire m retire. Men sa m ap di, si pa egzanp yo pran yo bat ou, men poukisa w ale nan prizon? Bon, sa vle di ou konnen. Mechanste. A e di, te gon enspektè ki te vle k pou l te lage m, yon enspektè divizyonè. Gon lòt ki kanpe, li di non, nou pa ka lage l konsa paske fò n rele mèt makèt la pou yo lage m. Rele yo rele mèt makèt la, li di e vòlè l kenbe, voye m nan prizon. Sa vle di 2 fwa nou wè ou, 2 kal nou wè w pran. Sa vle di ou pran plis baton, kisa w di gen zam ki rale? Wi, m te gentan pran plis baton. Yo rale zam dèyè tèt mwen. Yo di m konsa èske e premye fwa? M di wi e premye fwa m antre. Aprè sa, zam nan, li bwake l. Aprè gon lòt nèg ki di non, poko fè sa. Li mande ki laj mwen, m di m gen 24 an. Li rele moun lakay mwen, li met kat sou telefòn li, minit fini, li met minit. Moun lakay mwen prese paske yo ta pral tiye m. Gon lòt ankò ki kanpe, li di pa remèt lapolis mwen, galon gaz la nan men l. Bondye tèlman gran, jou madi an ban m on jou, m pral tribinal, m pa gen espwa lage, paske manman m plane papye kay li, li pran 4000 dola, avoka manje. Lè w di kay moun pa pase w pa ke bay. Li plane yon chanm li te gen. Li plane yon chanm li te genyen. Li plane chanm nan li te genyen epi li bay kòb lan epi bon, avoka pa vin tande anyen. Ou di e se moun ou di ki te avèk bagay gaz ki te di pou te vide gaz pou te boule w la? Moun ki te avèk gaz ki te boule m nan epi lavèy jou m pral tribinal, jou ki pou fè m 11 jou, jou madi an, epi se pandan mwen menm m pral jije lè sa li menm l ap rantre. Yo kenbe l ap kase mache kwadèboukè li menm. Ayè di tout prizonye m di men nèg ki te rale galon gaz li te di oo li pa sitire vòlè nan blòk pa l pou yo boule m nan. Epi prizonye yo di konsa oo n ap bat misye m di non. Sa vle di li menm yo toujou di w konsa premye kalòt la e vòlè k pou ba ou li menm parèt li te parèt mwen m te di yo pa t fè l anyen. Sa vle di kounya lè l vin antre nan lè l vin antre kounya la ou wè l. Kounya la ou di lòt prizonye sa, kounya yo ta pral bat li. Yo ta pral bat li, m di non pa bat li, men l pa ka plede, li pa plede. Li di wi, li te fè l vre bagay sa yo, men se jis Nou salye 13 mil moun ki avèk nou la. Ki fè l te fè l. Sa vle di ke non sans w ap pale la, e si w ka esplike nou tankou e moun ki pa konprann tankou yo wè w sa ki pase a tankou jan m di w la yo di se bagay ki negatif. Ou konprann? E yo pale trè mal de ou menm tankou gen moun ki vrèman ki konprann ou. Mwen menm m te fè live la pou ou, m te dakò pou yo choute sou mwen. Paske non sèlman yo di ke ou menm ou se tankou yon masisi, men pa gen moun ki te vle fwote avèk ou nan sans, petèt ke gen moun ki te ka fè live la pap janm fè live avè w paske y ap di w, ou konprann, e tankou yo pap janm fè live avè w, yo kritik, ou konprann, mwen menm m pa pè chalè, paske mwen menm, Jezi pa t vini pou moun ki te bon, men Jezi te vini pou moun ki te bezwen. Chak moun fè chwa yo vle. Sa vle di, mwen menm m pa t konn vòlè deja, s on sakrifis mwen fè pou yon sè m. Mwen tou di popilasyon an, lemond antye, e m gentan pibliye deja sou rezo sosyo, sou TikTok, videyo a tonbe. Sa byen fè m mal antanke ti jèn, men gen anpil moun k ap pale mal yo. Gen yon pwovèb ki di w avan w kale kò w gad kò w. Men mwen menm, jounen jodi a, mwen pibliye, tout moun ap gade. Men sa yo menm ki anba anba a, malgre m rive nan gadavi a, tout moun ki antre, prizonye konn bat yo. Aprè, lè m rive, mwen avwe m, mwen di wi m s on masisi. Yo di w s on masisi ou ye, m di wi, m avwe m s on masisi. Aprè sa, nèg yo ban m manje, paran m pa t gen kòb pou yo te pot manje pou mwen, e yo k pran swen m anndan an pandan tout jou sa yo. E sa vle di ke tankou pou moun ki pa konnen, nou konnen gen anpil moun ki gen pwoblèm avèk sa. E se moun k ap di konsa ke ou gen plizyè metye, ou vòlè, ou masisi, ou sesi sela, ou pase krèm. Kisa w te ka di moun sa yo? Bon, moun sa yo, sa m ta swete pou yo. Sa k pou kritike, k pou kritike, sa k pou pa kritike, yo p ap kritike. E m mande moun yo anpil eskiz dèske tou, antanke ti jèn mwen sal imaj mwen. E m gen konsyans m antò, m pa t sipoze antre nan bagay moun nan pou m ta al pran l. Men jan ka a te ye a, m pa t ka pa fè l. Paske m pa t wè anwo, m pa t wè anba. M mande yon moun nan lari, l ap di w e jèn ti gason ye, pawòl l ap di w li pral koz ou al pann tèt ou. Tan sa se pa t deyò m te fouye men m te pran l, se yon kote m te pran l ki fè m te antre, ki fè m te pran l, ki fè m fè sa. Sa vle di ou di yon bagay, e ou di rezon ki fè ou pa t al pran l deyò, si w t al pran l deyò t ap pi fasil pou w touye w makèt la ou panse w t ap gen plis chans pou ou. Plis chans pou mwen, paske e de men m de pye m te antre. Jis m antre, sa m al pran, e lèt la m te bezwen, e li m te antre, m te pran, m pa t pran lòt. Men gon lòt moun anndan, tankou yo te panse te moun pa w li te ye. Sa k te pase moun sa? Non, moun ki te anndan an, s on moun lontan li pa wè m. Mwen, mwen vin regle afè m, li di, Entèl, kòman w ye? M di, woy, nou p ap ka pale non, gon bagay m vin regle. Aprè sa, m di l n a wè, epi li menm li vire. Lè w di l li vin pale avè w, tankou e li menm ki te nan kamera, tankou li vin pale avè w menm, ou di l, ou te pale avè l, ou di. Li vin salye m, li vin salye m, kòman w ye? M di, woy, m pa pi mal non. Epi li di m konsa ke e li kontinye ap pale ansanm avè m toujou, m di, woy, nou p ap ka pale non, m vin regle yon bagay. Li di, anbyen oke, nou a wè yon lòt fwa ankò. Epi m rantre, rantre m rantre an, malgre gen videyo yo pa lage e gen videyo tou an menm tan m poko wè. Men videyo m wè a tout lè m nan gadavi an, chèf yo ap di woy yo maltrete w anpil wi. Aprè gen bout videyo chèf ap ban mwen gen videyo m poko wè. Men kisa yo fè w nou pa wè nan videyo a? Nou pa wè zam nan oubyen? Lè yo brake zam nan tèt mwen an avèk lè mèt makèt la rale telefòn li, l ap rele moun ki pou tiye an, telefòn nan li pa jwenn li, aprè sa. Lòt patnè a ki rale gaz la, li di fòk yo boule misye tou vivan. Li di talè w pral wè, pandan w ap boule epi chen ap fè laviwonndede pou y al manje vyann ou. Epi pil pèp la kanpe, yo di non lage l. Te gen yon mesye ki te reponn pou l te peye lèt lan. Mèt makèt la di non li pa dakò. Sa l deside a e li k pou fè l. Sa vle di tankou pou moun ki pa konprann tankou lè moun yo pale tankou e de tankou de masisi. Sa vle di, depi w jèn, depi w fèt, tankou se konsa w ye menm. Depi m fèt se konsa m ye, se nesans mwen tou, m leve a stil fanm nan. Manman m bat mwen, li pann mwen nan fetay kay pou m kite bagay sa. Malgre sa, mwen kite lakay li, m abandone lakay li. E anplis, manman m vin tande m arete, li sezi paske m gen 3 zan depi m kite kay manman m. Ok. E sa vle di ke tankou lè w te konn al lekòl, ou te di yon bagay ki te bay mwen, depi w lekòl se ou ki te konn bay tèt ou lavi paske ou pa gen papa. Non, manman m te kòmanse peye lekòl pou mwen paske mwayen ekonomik li vin pa pèmèt li, avèk joure l te konn ap joure m, avèk stil mwen, kadans mwen. Epi m te leve m ale, epi m tou pa kontinye lekòl ankò. Paske mwen menm m vin pa t ka bay tèt mwen. Paske m te rive yon lè, m t al mande travay nan faktori, m pa t jwenn. Alèd de masisi m masisi mwen, yo te di yo pa pran omoseksyèl. Dèfwa m konn pa gen kòb nan men m, se nan òganizasyon omoseksyèl m pase, m al mande travay. M al Sewovi, yo refize m. M al Koraj, yo refize m, mwen pa jwenn. Tout sa, tout kote m pase, bagay yo tèlman pa bon pou mwen. Lè m grangou twòp, M pa ka jwenn kòb pou m achte sandal met nan pye m. E depi yo wè w, yo toujou di w masisi sal. Kit ou te pwòp, yo toujou di w masisi sal. Se nan klinik m al vann san nan venn mwen. Mwen al fè tès sida e 200 goud. Gen kote yo bay 30 dola. M al fè l nan jounen an, m gen dwa pase de kote. Dèfwa m konn leve m pa ka mache, m santi m fèb, m konn prèske tonbe. Lè m pa kapab ankò m kouche yon sèl kote, gen moun mwen dwe k ap joure m, e m pa wè anwo, m pa wè anba. Sa vle di ou di, pafwa ou di, lè w grangou se san w al vann? Wi, san m al vann nan òganizasyon omoseksyèl. Paske m al Sewovi, m te parèt, m t ap pale avèk, m te mande pou m te wè avèk e mesye Dupont. Men s on lòt moun yo te refere m. Mesye a te di m aprè 15 jou l ap rele m. Li foure men nan pòch li, li ban m 500 goud. M ap tann apèl, m pa janm jwenn apèl. A no jou m pa janm pase ankò. Sa vle di ankò NBS e jèn sa li gen konsyans li te fè yon bagay ki mal e ki ap soufri, ou konprann, ki t ale vòlè yon bratlèt, ok, ou mèt vire l t al vòlè yon bratlèt e pou yon sèl e podyab. Jan n di w la, mwen menm, lè m vini, mwen maske m konn tout dosye a. Li pale, mwen pale avèk sè l la. Ou konprann, sè a malad nan pye, se pou sè a l t al pran bratlèt la. Ou konprann? Èske sa l fè a bon? Non, vòlè toujou rete vòlè. Ou konprann? Vòlè toujou rete vòlè. M p ap tankou ankouraje vòlè. Men mwen menm, lè m aprann m pale avè l, m pran enfòmasyon, m aprann ke se pou sè l, se pou grangou. E plizyè fwa l di sa, li fè m mal, fè dlo koule nan zye m, paske l di pafwa, se san l ap bay. Se san li, lè l al nan klinik, ou konprann, li vann san pou l ka jwenn yon 200 goud pou l ka manje, ou konprann. Sa vle di, mwen di tout moun ki la, e mwen pa gen pyès pwoblèm avèk yon moun k ap ekri opinyon, se ou menm. Ou ka gen kè ou menm pou w krisifye, pou w jije, mwen menm, mwen gen kè pou m padone. Mwen gen kè pou m renmen l, mwen gen kè pou m ka ede l. Se pa di m di m ankouraje vòlè. Yon moun ki vòlè sipoze pini, yon moun ki vòlè sipoze, lajistis sipoze pran l, sipoze al nan prizon, paske nou p ap ankouraje vòlè. Men sa ki fè nou mal se paske nou wè ke e tretman li resevwa. Se sa k ban m pwoblèm. Se paske tout bat li bat la, epi l toujou al nan prizon e manman n ki gen yon sèl chanm kay Site Solèy oblije remèt li. Sa vle di se sa sèlman ki ban m pwoblèm mwen menm. Se jis ke kè m fè m mal pou li. Ou ka pa chwazi gen konpasyon pou li wi. Sa se ou menm. Mwen menm avè w nou pa menm. Gen moun la ki pa renmen l, gen moun ki joure l, gen moun k ap di oh Bondye, gade sa ki fè l, gade kò l. Konsa gen moun k ap di eh bon se vòlè. Ou gen dwa ou gen opinyon pa w, ou gen dwa konprann pa w, ou konprann? Sa vle di nou menm nou chwazi eseye pou n wè kijan n kapab ede l. Gen moun ki pral di, oh, w ap sipòte vòlè. Zanmi m, nou pa vini pou moun ki bon, nou vini pou moun ki pa bon. E nou la, nou konnen gen anpil lòt moun ki te ka pran misye fè l avè l, men yo pral di se frè legliz, se sè legliz, yo pa ka nan. Nou menm, mwen menm, men se bagay ki sal yo, sa moun pa vle yo. Moun moun voye yo jete yo, nou menm toujou la pou n pote yo se. Fon ti vire pou nou wè. Ou konprann? So, ankò, w ap gade. Nou salye 14 mil moun k ap gade nou la. Ou konprann? Ou konprann? E se jan nou tou la n ap gade. E se kijan ke l ap soufri lavi a difisil pou li. E ou konprann? Kijan ke l ap soufri lavi a difisil pou li. E kal sa yo li pran, kou sa yo li pran. E ou konprann? E zam rale nan tèt li. Nou pa vin la pou nou vin kont mèt makèt. Mèt makèt la li menm li granmoun. Se byen l li ye, pa sa? Se byen l li ye. Yo vòlè, menm si l te touye misye, misye t ap mouri pou poze l paske se li menm ki te antò. Mwen pa vin la pou m vin di, o, mèt makèt la pa gen dwa. Non. Okontrè, nou pa gen anyen pou n di avèk mèt makèt la. Mèt makèt la, e se makèt pa l li ye. M pa vin la pou m vin di batay pou vòlè. O, non, nou pa fè sa. Mal se mal. Vòlè se vòlè. Ou konprann? Nou pa, m pa gen anyen pou m di avèk mèt makèt. Sèlman mwen menm mwen gen konpasyon pou li. Mwen gen konpasyon pou li. Mwen gen konpasyon pou li. Sèlman mwen, mwen di. Mwen just chwazi gen konpasyon. Gen moun ka di, Mackenson ou gen konpasyon pou yon masisi. Pa gen pwoblèm. Ou ka di sa. Wi, m gen konpasyon pou moun ki masisi. Ou gen konpasyon pou moun ki vòlè. Wi, m gen konpasyon pou moun ki vòlè. Ou konprann? Ou gen tanperaman pa w, gen tanperaman pa m. Jan m di w la, anpil moun gen dwa pou yo rayi, pou yo pale mal. Anpil moun gen dwa pou yo kè nou fè yo mal. Mwen menm kè m chwazi fè m mal. Ou konprann? Pou sitiyasyon l ap viv la. Ou konprann? Se senp. Ou konprann? Men pou gade tout mak sa yo ki sou li a, li fè m, mwen menm li fè m mal. Ou konprann? Li fè m mal. Se pa masisi men se moun anvan. An nou wè moun anvan nou wè masisi. Paske anpil nan nou k ap di nou rayi masisi, n ap fè, n ap fè zonyon, n ap kouche fi nan tou dèyè. Ou konprann? Ou konprann? N ap fè adiltè, n ap vòlè, n ap fè bagay. Pafwa anpil moun, moun ki ba w premye kalòt pafwa se yon moun ki vòlè. Ou konprann? E Jezi te di sa. Matye konbyen yo te voye l ban mwen vèsè 8 li di konsa ke humm wi menm li menm li di sa menm moun ki te di mete dife sou li a wi. di sa, moun ki te di mete dife. Moun ki te di met dife sou mwen an, m pa t gen espwa si m ap lage tou non. Men nan madi an, pandan m pral jije, epi misye li menm ap antre. M gade l nan je, m di, o e pa w k te di konsa pou yo met gaz sou mwen an? Aprè sa, li parèt. Li di non, e pa mwen non, bon e mwen ki t ap tanpere lòt patnè a. M di bon se ou epi bagay sa. Men se te yo de men yo pran youn, epi yo kenbe l ap kase mache Kwadèboukè. Pandan m nan gadavi a, li menm l ap antre. Sa vle di, e, tankou, esplike nou tankou, e, ou te, non sèlman tou lè w fin kale w la, e, lè yo fin kale w la, m vin aprann, ou fè on jou, ou pa pran swen, ou kouche atè a. Esplike nou esperyans sa, lè yo fin kale w anpi kò w gen san, Kijan w te santi w? Anbyen, lè m fin rive, m pa ka dòmi paske lè m kouche, la yo anfle, lè pou m vire la konsa m pa kapab. Sa vle di se apiye m apiye avèk tout la yo ki pete, fil kab lan se yon moso glas epi m chita, tout do m nèt, nèg yo kòmsi fè yon, kòmsi yon sòt de pansman avèk glas sèlman. Pase kò a moute bousòl, bousòl, li te ble, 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 ble. Ou tande mesye? Nèg ki anndan! Prizonye ki anndan, vòlè ki anndan, kriminèl ki anndan, chwazi pou ba l swen. Yo pa t ba l kalòt. Non, yo pa manyen. Menm chèf yo ka rete m nan, yo pa ban m. Prizonye yo. Sa vle di lòt prizonye yo, yo wè ke w atè a, w ap bay san, sa vle di yo fè yon lòt fason pou yo ka ede w. Wi, kou m parèt la, yo di, sa w genyen piti? M di, ay non makèt m antre m al pran yon lèt pou yon ti sè m. Yo di, pou yon lèt ou vin la, yo fè, o moun sa mechan. Aprè sa parèt yo parèt lè yo bon menm mayo an li tache sou mwen e dlo yo vide ladanl m santi kòm ap pike aprè sa yo retire mayo a yo menm ki kenbe ponyèt sa paske ponyèt sa a non jou men sa dejwente paske lap pede krake men li. Lap fè bri a m tandel wi. Li dejwente ponyèt sa dejwente a no jou lap fè mal. M gen dwa venn nan bagay li lè m kouche m pa ka byen kouche. Men lè m rive anndan m vomi san. Ou te vomi san? Wi m vomi san avèk m pipi san paske kout pwen m te gentan pran avèk kout jenou kan y ap ban mwen tout nan lestomak epi lè m rive deyò a e lè sa yo kòmanse ban m baton. Waw. Men yo ba ou la, ki kote yo ba ou? Èske ou te gentan ale? Non m pa t gentan ale non. Ki kote yo pran ou? Pandan m anndan an. Non map di w, non map di w ki kote yo pran avèk lèt la. Yo kite m sòti paske lè m rive pou m al pran machin epi mèt makèt la rale zam li, li di moute machin nan. Pandan l di m moute machin nan epi m pa fè bagay, m di sa k fè moute machin nan? Li di m di w moute machin nan, men m t avèk yon bèg nan do m, m t achte yon manje bebe anndan makèt la mwen peye l avèk kòb pa m. Gen videyo yo pa lage. M peye manje bebe a, m achte yon fanta, m bwè demi ladan l. Aprè sa m sòti. Sa vle di sa w fè a se yon fason ou fè l pou yo pa, pou yo pa gen kontwòl. Wi. Kontwòl sa w ap pran. Sa m ap pran an, epi yo te gen kontwòl mwen. Men, bon, pale m de sè w la. Lè sè w la vin aprann w al nan prizon, se paske w t al pran yon lèt pou bebe la. M sot pale a sè w la talè. Anben, se sezisman sa ki fè tout bagay yo pete nan figi l lan. Ki pete nan figi l. E se pou yon lèt, jan nou di w la, egal w ap gade, e jan nou di w la NBS. M panse moun ki santi yo menm jan avè m, make NBS. Kisa mwen m vle di? Kisa m santi? M santi ke oke sa l fè a l pa bon l vòlè l sipoze pini. Men sa m kondane mwen menm se tretman l resevwa. Se tretman l resevwa, se jan yo maltrete l la. Si se konsa w santi w tou make NBS. Se a sa m gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm avèk anyen, se avèk tretman. E mwen m di sa m pa gen pwoblèm avèk mèt makèt la. Paske li granmoun se byen li ye, li te gen dwa touye l menm. Men tretman an, tretman an fè m mal. Ou konprann? Vire pou moun yo wè. Se tretman an ki ban m pwoblèm. Ou konprann? Egal m konnen se pou yon lèt li t al pran pou sè li. E sa k fè m mal la, li fin pran tout kou sa yo, li pran prizon, 11 jou prizon ankò. Se aprè 11 jou a, li di m, li rele nan telefòn nan, li di m, Sòt w ap chèche m, bagay yo difisil pou mwen, m pa gen pwoblèm pou m vin pale non, m ap bay tout verite wi, pou m ta jwenn yon grenn moun ki te ka konprann mwen, yon grenn moun ki te ka ede m. Pè jiskaprezan la, li pa gen kote, li menm li pa gen kote pou l dòmi. Tout kote l pase, y ap, yo tou prè a touye l, lè l pase yon kote, se veye l ap veye. Ou konprann yo di men vòlè men vòlè wi l vòlè vre men m konnen ke mwen menm antanke imen m pa prè pou m kondane l men Bondye li va gen konpasyon pou li paske m konnen nou tout vini kout de gras de Dye ankò nou pa sipòte masisi lè nou di m pa sipòte masisi a vle di ke yon moun ki masisi wi son son abominasyon son peche devan Bondye men menm jan tou moun k ap fè adiltè moun k ap vòlè lajan moun se peche l ye devan Bondye tou se pa sèl masisi sèlman k peche ou konprann ou konprann. Sa vle di, e, nou menm nou eseye, mwen menm m toujou eseye konprann moun. Paske mwen menm m vle lè m tonbe nan yon sitiyasyon pou moun la gen konpasyon mwen menm jan m te gen konpasyon pou yon moun. Sa vle di se sa m just panse mwen menm. Paske NBS, yon brat lèt NBS, yon lèt NBS. Ou konprann, menm si mesye a te ba l yon kalòt, li te pran l, bon menm si l pa t bat kò l, li te mennen l nan prizon. Men kale l konsa, kite mak sa yo. Ou konprann? Se tris. Se tris. Nou kondane, nou pa di l, nou konnen ke lè yon moun masisi, li pa nan plan Bondye, nou konn sa. E misye tou l ap konn sa tou li menm. Se nou pa vin pwomote mal. Yon moun masisi èske l bon? Non, daprè labib li pa bon. Men aprè masisi, yon moun k ap vòlè tou èske l bon? Yon moun k ap fè adiltè èske l bon? Yon moun k ap pale moun mal èske l bon? Peche se peche. Pa gen ti peche, pa gen gwo peche. Mwen m te vle fè sa pou m ka montre misye lanmou pou l konnen ke pa tout moun paske li pa tout moun rayi l. Li sot nan prizon an se mache l ap mache l ap veye tout kote l pase e vòlè y ap eseye touye l. Mwen menm m vle fè l konnen ke gen moun ki sa l fè a pa bon men gen moun ki gen konpasyon pou li pou jan l maltrete. Ou konprann? Egal mal se mal vire ankò nou pa di moun al vòlè. Nou pa fè pwomosyon pou vòlè. Men ankò pi fasil moun k ap kondane w la, moun k ap touye w la, se li pi gwo vòlè. Se konsa l toujou ye. Ou konprann? Egal mwen menm. E aktyèlman la tankou e apre sa gen kèk lòt bagay m te vle pou esplike m pale avèk moun yo. Di kèk moun yo kèk bagay yo pa konnen. Bon, gen bagay yo pa lage. Gon kote, mèt makèt lan, li fè m antre apre m te fin pran tout kou sa yo, pou l t al fèmen m nan yon chanm fwad ankò. Men apre polis gentan vini ki fè l pa t al fèmen m nan chanm fwad la. Paske l te di konsa, lè w kenbe vòlè ap vòlè bagay yo, e konsa w maltrete yo. Nan chanm fwad la l ta pral mete m, men chèf yo gentan vini, lè sè m nan vini ak kouzin mwen an, gentan vini, yo di non, li dakò pou l bay telefòn li pou yo kenbe l lan. Mesye a di non li p ap ka fè anyen pou mwen, sa l deside a e li k vle fè l. Apre sa, lè a, Kwadèboukè cho. Lè sè m nan swiv bakòp la, lè yo mete m anndan, epi chèf yo di konsa, ki bagay sa? Yo fenk vin mete yon vòlè nan prizon epi n vini, epi yo kouri dèyè medam yo avèk zam yo, epi medam yo ale. Pandan m rive anndan an, m potko, chèf yo potko fè envestigasyon pou mwen. Aprè 3 jou, m fè yon chèf ban m yon minit, li pale avèk moun lakay mwen, yo rele moun lakay mwen. Manman m vin wè m avèk sè m nan. Malgre sa, lè yo vini, yo jwenn tout kò m pete, pou jan yo jwenn mwen, e kriye, e kriye m ap kriye, menm mache m pa t ka mache. E paske djins lan sou mwen, kote lè m pa vin pa ka pran kou ankò, m ap leve pye m nan, tout pye m se mak tou. Tout pye m se mak. E paske djins lan sou mwen ki fè m pa mare ale tou. Tout pye w se mak. Apre sa, ki lòt bagay ankò ou ta renmen moun di moun yo de vi w? Bon. Paske m konnen tankou aktyèlman la, ou pa gen, ou pa gen tankou, ou pa gen kote tankou pou rete, ou pa ka viv byen. E nou te jis. M pa ka viv byen paske tout kote m pase, menm nan blòk lakay mwen, moun ap di vòlè, vòlè, vòlè pa ret la. Epi lè m vin al kay manman m ankò, kot manman m rete a ankò, yo kouri dèyè m, sa vle di, bon, menm ke m pibliye, sa ka rive tout moun gentan konnen m, lemond antye gentan konnen m. Yon moun ki prèt ta ede m, sa k chwazi, menm kritikan yo tou, m pa gen pwoblèm, sa k vle ede m, y ap ede m jan yo kapab. E Bondye konn tout bagay, e pa yon bagay m te bezwen fè. Kote m ka kite vòl m vòlè, men masisi m pa ka kite l paske se yon bagay de nesans li ye. M pa ka kite l paske m jwenn mwen depi piti manman m bat mwen pou m kite bagay sa. M vin wè m pa ka kite l pa gen lechwa. Lè fini ankò e ladan l dèfwa m konn jwenn yon moun tou ki konn itilize m li ban m kòb. Dèfwa m konn manje m konn bagay. Pafwa ou konn jwenn moun m konn jwenn moun ki konn itilize m yo ban m kòb. Aprè sa. Tankou ou prèske yon jan viv sou li pafwa? M prèske viv sou li. E sou li m viv menm. Ok. Sou li m viv. Men tankou mwen m te pale tankou nou. Men si w ta jwenn tankou jan w di yo vin pou yon èd, ou ta jwenn yon èd, ou p ap fè sa ankò, w ap eseye. Non m p ap fè sa. M ap eseye jere, amelyore bagay yo paske peyi Dayiti pa ofri w anyen. Paske yon ti jèn, si w pa gen anyen nan men w ap fè, sa vle di w ap toujou tonbe nan vye zak. Sa vle di, si nou ka ede m, ede m, sa k gen kè nan men. Men sitiyasyon nou konprann kontwòl yo. Menm ke Bondye padone, men lòm li menm pa janm padone. Men nou konprann sitiyasyon an. Imaj mwen gentan sal, malgre mesye an te lage òganizasyon, òganizasyon, kòman òganizasyon? Wi, NBS. NBS. Epi se yon sè levanjil ki di, woy, men NBS lage yon nimewo wi, depi moun nan lage pou yo ta jwenn li. Epi lè m kòmanse rele mesye an, mesye an pa kwè. Aprè sa m di, woy ou mèt ban m kòl videyo paske mak yo sou mwen, tout kò m make. E aprè se yè byen ta, m pa menm gen kòb machin. M di èske si m prete kòb, m ap vini. Malgre sa m pa fè l konfyans paske pou tòk m ap pran, chak kote m pase, y ap ban m tòk paske m te vin. Ou di konsa ke ou pa t atann ke yon moun te ka resevwa w jan m resevwa w la tankou ou. Wi, m pa t ap atann paske m rive, ou peye otèl pou m dòmi a tout manman m, a tout sè m. Nou, ou ban nou manje, nou manje sa n vle, ou alèz avè nou. Antanke omoseksyèl, gen moun ki pè masisi, men m ap di piblik la anpil mèsi. Tande, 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 pa okipe yo. M di w sa, pa okipe yo. Paske gen moun, ban m pase men nan kou. Paske gen moun m di sa. E lè n ap, si n ap fè grimas, n ap fè grimas. Men si n ap ede moun, n ap ede moun.